blese, èske se yon kout wòch oubyen yon moso boutèy? On kout sou boutèy. On kout sou boutèy? Yeah. Men ou pa remake moun ki ba w kout Mwen menm ki fè sa. Ou menm ki fè sa, poukisa ou chwazi fè sa? M bezwen voye Jovenel ale. Moun ki mouri yo, nou ouvè pou nou antre an kontak avèk tout. Gen nan yo ki rele nou, gen nan yo ki poko. J'ordonne que tous, Haïtiens et communauté internationale, nous marchions pour que le désarmement soit total et légal. Désormais, désormais, kèlkeswa machin ki pase nan lari, ki ouvè zam sou yon lòt machin, se pou lòt machin kanpe an kwa nan wout la pou n bloke yo. Je suis le chef de l'État, responsable de la sécurité de chaque Haïtien. Et je veux, et je veux, et je veux, et je peux. Je veux et je peux. Nous avons recueilli des témoignages qui nous ont permis de mettre la main au collet du nommé Vilpique Dunès dans l'après-midi du jeudi 10 décembre 2020 à Delmas 75. Cette arrestation constitue un pas très important pour l'avancement de l'enquête, dans la mesure où nous disposons des éléments d'information qui nous permettent de réaliser qu'il serait impliqué dans l'assassinat de Maître Monferrier Dorval. Et d'autres individus sont activement recherchés par la police. N ap presize ke gon lòt eleman ki trè enpòtan nan kad ankèt la. Se le nommé Alex alyas Black, ki se youn nan bra ame Vilpique Dunès, ki ta youn tou nan otè oubyen prezime otè materyèl asasina Mèt Dorval la, ebyen nou aprann ke le nommé Alex alias Black a été exécuté le lendemain de l'assassinat de Maître Dorval, soit le 29 août 2020, vers les 8 heures du soir et du côté de Juvena dans une boutique. Et c'est sûr et certain que, kòm se te youn nan bra ame Vilpique Dunès, ebyen, n ap tande l nan nivo dcpj e pou nou kapab eliside les circonstances dans lesquelles Alex alias Blacks ta tonbe, alò ke nou di ke se ta youn nan otè materyèl asasina Mèt Dorval la. Antouka, youn nan prezime. Konbyen moun ou gen yo tiye yè swa? Mari m nan sèlman. Yo tiye mari w? Kite 3 timoun nan men m. Wi, li kite 3 timoun nan men w? Kisa w ap mande la nan moman? M ap mande pou leta ede m pou yo ban m jistis, pou yo ban m èd. Li nan mòg jeneral, m pa ka leve l, fanmi m yo pa di m anyen. Li nan mòg lopital jeneral? Wi. Kisa? Kòman l fè mouri? E pandan yo ap tire konsa, kounye a tout moun ap fè fap demele pou yo ka soti. Kounye a di, li di m mete 2 grenn rad nan valiz, li pral gade si nou ka soti. Kounye a, gon lòt baryè devan, gen youn pa dèyè. Kounye a l ap bat, li al ouvri sa dèyè a. Tande l di woy! M di bon, yo touye l 2 bal, 2 bal. An, li di woy? Yo touye l. An, li ta pral fè, chèche fè estrateji pou nou kite zòn nan. Soti, wi. Kounye a la, kòman l kite w la? Li kite m ak 3 timoun yo nan men m, m pa wè fanmi l, 2 sèl ki la. Depi maten, m gen kòb nan men moun pou yo te ka ban mwen, m t al leve l jeneral, m te mete l nan lòt mòg, moun yo pa ban m kòb la, m pa ka leve l. Fanmi m yo ap rele m, yo di m pou m vini, m pa santi m ka ale pou m kite l san m pa mete l nan mòg. Èske w ap fè komès? Kisa la w ap fè? Ki aktivite kounye a pou w pran swen timoun yo? M ap fè anyen. Kounye a la li nan mòg? Jeneral. Yo di m fò m al leve l pou m mete l nan lòt mòg. M poko kapab. M pa gen mwayen m al leve l. Mari w lan te toujou konn gen moun ki ap menase li, li te konn nan diskisyon a moun? Non. Pa konn nan kont a moun non. A ki laj li mouri? 40 an. Se li menm ki mouri? Nan kay la? Wi. Mèsi, Jounal 9 remèsi w. Mèsi. Ou vrèman jèn, ou la, sa k pase k fè w tris konsa? Pandan nèg vilaj yo antre anndan, yo tiye papa m, yo boule bòfrè m. Pandan nèg vilaj yo antre anndan, yo tiye papa m, yo boule bòfrè m nan. Yo boule yon bòfrè w, men yo tiye papa w osi? Wi. Ki kòman sa rive? Esplike nou. Men pandan bòfrè m nan te anndan, kounye a nèg yo rive, yo mande kòb. Bòfrè m nan di l pa gen kòb, kounye a la, yo di depi w pa bay kòb la, y ap touye l. Yo pran timoun nan, yo pann li tèt anba. Gen yon dam ki t avè yo, dam nan di pa touye l non, pa touye l non, a ka yon sèl timoun li genyen. Yo pran l, yo ba l bal la, sa yo touye l sou kabann nan. Yo boule l sou kabann nan. An, yo boule li sou kabann nan? Wi. Kote lakay ou ye la? Nan Site Plis la. Ok, ok. Men se papa w avèk. Avèk yon bòfrè m. Ok, ok, ok. Kounye a la, kòman li kite nou la? Kòman manman w ye? Kot manman w? Manman m mouri. An, manman w te mouri osi? Wi. Ok, kounye a ou pa gen manman, ou pa gen papa? Non. Anben, kisa w ta swete responsab yo fè pou ou? Bon, m ta vle pou yo ta ede m. Ou te lekòl? Wi. Nan ki klas ou ye? Bon, m te rive nan sizyèm. Ok. Mèsi, mèsi. Oh, m pèdi yon pitit 19 an, ki rele Loufto. M pèdi l. E la m fè pitit mwen, e la m fè tout bagay pitit mwen. Pitit mwen pa bandi, pitit mwen pa anyen. Kounye a la menm, lè yo di pitit mwen mouri, m pa gen rele, m pa gen reponn. E wi k manman yo, e wi k papa yo. Yo voye nan vil la. E wi, men konnen kisa y ap di a la mezanmi. 19 an, m pa gen rele, m pa gen. Kòman pitit ou an fè mouri? Kòman l fè mouri? E la m rete. Kounye a la menm nan, li desann pi ba la, yon zanmi l ki malad la al wè l. Kounye a la menm nan, lè m fini pran manje, m ap rele, m di piga rele Loufto mwen pou l vin manje. M pa wè l kot Loufto. Epi kounye a l vire, l al nan kay la, epi tifi a malad kounye a l al wè l. L al rele l. Men m pa vle l ale, m di l, tifi a te ret la, li pa ret la ankò, l al rete pi ba, piga w al anba sa. Pou wè mwen menm ki gen konbyen tan la, m pa janm konn desann anba. Men menm kounye a l al desann anba, l al wè tifi a. Kounye a lè m ap tann pitit mwen, tande yo di pitit mwen mouri, l ap kouri pou fi, l ap kouri pou l vin wè m. Kounye a la menm yo kote a pitit mwen an, yo tire l. Yo tiye pitit mwen an. Konbyen bal yo ba li? Bon, m pa ka di konbyen yo ba li, paske mwen menm m pa t ka ale. Tout moun yo di m, ou p ap ka al gade bagay sa, madanm, ou p ap kapab. Kote kadav lan kounye a? Kadav la, yo te leve l, wi. Yo te leve l yè swa, kote te gen lapli yo leve l, y al lese li avè l. Mezanmi, m pa gen rele, m pa gen reponn. Kisa w ap mande kounye a? Mezanmi, pou yo ede m wi, m pa gen sekou, m pa gen pèsòn, sèl Bondye m genyen. E mwen k manman yo, e mwen k papa yo. M pa konn sa yo di avè m wi. E pou yo di yon bagay avè m. Men lè Zenith lan la, m pa konn sa m ap fè, si pou m moute, si pou m desann. M pa t gen moun malad. M pa t gen moun malad, mezanmi. Mèsi, manmi. Mezanmi, anmwe sekou! Anmwe! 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 M salye nou, m remèsye nou paske nou vin vizite nou, pa gen okenn gouvènman, okenn moun ki vin gade kisa k ap pase nou isit nan Site Plis. Paske isi a la nou gen 22 mò, yon sèl ayè la, paske mesye Vilaj de Dye yo, yo antre yo fè masak, yo mare konplo avèk anwo Gran Ravin pou elimine Site Plis ki pa konn anyen, ki pa manje pwa, k ap bay lapire. Sèl bagay mwen mande mesye laprès yo, tanpri, se pou prezidan an, pou l di yon mo avèk Pierre Esperance kòm gwo zenglendo vòlè, paske Pierre Esperance lè polisye mouri, li pa di anyen. Lè polisye mouri, se fèt Pierre Esperance fè. Paske l pa fè anyen pou pèp la, paske kou pèp la, kou yo touye yon chimè, yo touye yon zenglendo, ou tande Pierre Esperance bat bra e koumanse di konsa wi, egal se bagay politik. Sèl moun k ap kraze peyi a, se opozisyon avèk Pierre Esperance. Si gouvènman an pa kapab bay Site Plis twazyèm sikonskripsyon an yon sekirite total, se pou gouvènman an lase pye l. Se sa nou mande. Paske nou se lapè nou bezwen, se latrankilite bezwen avèk jistis. Jistis! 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 Se sa nou mande. Se kisa nou repwoche Pierre Espérance? Paske se yon zenglendo fo pati politik, li de dwa imen li ye. Pi gwo zenglendo peyi a, se Pierre Espérance. Se Pierre Espérance, se li menm. Pi gwo zenglendo. Di nou non, ou gen moun ki viktim nan masak sa a yè? Wi. Matant mwen mouri avèk 25 an. Li kite 2 timoun, yon timoun 9 mwa, yon timoun 8 an. Kòman l fè mouri? Li te avèk yon zanmi l, li te vin nan Site Plis lan, men li pa ret nan Site Plis lan, li ret Site de Letènèl. Li ap pase, yo ba l, yo trible l avèk katouch sou m bat la, yo tande m tande. Kounye a kote kadav lan? Yo mete l nan mòg. Kisa fanmi ou yo di kounye a? Bon, yo pral andeyò avè l demen si Dye ve pou yo fè antèman. Sa w ap mande? M mande jistis. Jistis pou matant mwen k mouri enfo san l pa konn anyen. Ok. Matant ou te konn nan diskisyon a moun? Non. Li pa konn nan anyen a moun, li toujou alèz a tout moun, tout moun e zanmi l yo ye. Li jis mouri konsa, san l pa konn anyen. Kòman matant ou an te rele? Matant mwen rele Neftali. Neftali Senflè. Mèsi. Pwoblèm ki genyen nan site a la jounen jodi an, yon grenn bagay sèlman m ap mande nan non popilasyon an, jounen jodi an, pèp la ap viktim. Nou mande chèf de lapolis la avèk minis jistis lan, li gon grenn bagay pou l di pèp la la nan jou k ap vini an. Lè m di nan jou k ap vini an, nou ba li jodi an ak demen si Dye ve. Ki fè m di sa, jounen jodi an, pèp la ap viktim, nèg Gran Ravin, nèg Vilaj de Dye, yo nan diskisyon avèk lapolis, avèk Leta ayisyen. M ta renmen poze nèg yo kesyon, ak kiyès yo nan kont jounen jodi an? Èske se avèk nèg Baz Pilat? Èske se avèk Krisla? Èske avèk lòt nèg? Fòk yo di popilasyon ak ki moun yo nan kont. Ki fè yo antre jounen jodi a nan Site Plis, yo fè tout aksyon sa yo. Yo tiye 23 moun la a. A kiyès yo genyen? Yo genyen a lapolis. Yo pa gen avèk pèp ayisyen la. Nou menm nou di nou menm pèp, mwen menm mwen di sa nan non pèp twazyèm nan la. Si lapolis pa pran inisyativ li, apati de jodi a rive demen, nou menm pèp la nou pral pase a laksyon. Jan l ye li ye, jan l pase l pase. Paske nou pap viktim anba men zenglendou Vilaj de Dye. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke se echanj de tir ki fè moun yo mouri. Èske sa w ka di a sa? Bon. Vòlè yo kòmanse anvan. Vòlè yo kòmanse anvan, vòlè ap tire a lapolis. Jounen jodi a men pi gwo pwoblèm nou gen la nou menm. Nou pa nan dwa de lòm isi a. E jounen jodi a fò m di sa pito se kowona ki t ap manje nou tanke se bandi ak zam k ap fizye popilasyon la. Pa gen okenn echanj de tir. Depi nèg yo wè lapolis, yo wè blende, nèg yo ap tire. Nèg yo ap fè très anpil aksyon vèbal, nèg yo wè yo pa ka vòlè, yo bare yo, yo antre, y ap vòlè, y ap boule kay, y ap tiye moun, jounen jodi a yo di se nan gè yo ye. Ak kiyès yo nan gè a? Yo nan gè avèk Leta ayisyen. Si nèg yo gen pwoblèm avèk Leta ayisyen, ke nèg yo rejwenn polisye yo kote pou yo jwenn li. Nou di sa jounen jodi a, nou byen kontan, popilasyon an la an maltrete. Yo antre nan Kòkdò e nou menm pèp Kòkdò ki jere pèp la. Nou prèske gen nenpòt 1000 moun Kòkdò resevwa, kote ke y ap trete nou bagay ki lèd, y ap di nou se sesi, nou se sela, nou menm nou di non. Nou menm nou di non, jounen jodi a lè pèp la viktim, se nou menm ki viktim. E pa leta non, pase kot prezidan Jovenel ye a, li pa konn sa k ap fèt la, l al konnen. Èske jounen jodi a, Jovenel ap kite asayan sa yo vin tiye nou la? Nou menm nou pa nan dwa de lòm. Si lapolis yo pa ka met pye yo atè pou yo fè sa y ap fè a, nou menm pèp, Jodi a, apati de demen si Dye ve, n ap pran manchèt nou, n ap pote boure nan Vilaj de Dye, ke nèg yo tiye nou, oswa nou tout pèp la, n al boukliye nan komisarya de Pòtoprens. Èske fas avèk zak sa k fèt yè swa, nou n ap abandone vilaj Site Plis lan nèt osinon sa n ap fè? Pou n abandone? Premye bagay, premye bagay, chak kote w pase kounye a pou al afème yon chanm kay, yo di w se 12 mil dola an ameriken. Jodi a, popilasyon pa gen resous imèn. Kote yo gen pou yo rete a, kote yo gen pou dòmi a, e la n ap rete, e la pou nou tou, e la pou zenglendo yo fin touye. Mèsi. E ti mari p ap moute, ti mari p ap desann, n ap ret la pou nèg Vilaj de Dye fin tiye nou. Si prezidan pa voye sa pou fèt la pou fèt la, pou direktè lapolis la pa voye sa pou fèt la pou fèt la, jodi a avèk demen si Dye ve, n ap pran lari a, nou pral nan komisarya de Pòtoprens, nou pral lonje la nou menm. Sa se istwa yon bèf. Nan Dèlma la, sou wout awopò a, pa gen moun ki ka kenbe, pa gen moun ki ka ki ka pwoche sou li, pa gen moun ki ka pwoche sou bèf sa. Li fè son moun atè deja. Mwen menm la, m ap siveye m la. Bon, li lage, li lage, li lage rara, li lage rara. Li lage rara. Bèf la lage rara. Li jete yon nèg motosiklèt. Ebyen, se yon moun k ap pwoche sou bèf sa maten an. Pa gen moun ki ka pwoche sou bèf sa. Pa gen moun ki ka pwoche sou bèf sa. Nan Dèlma 17. Nan Dèlma 17 nou ye la. Zanmi oditè, oditris, telespektatè, m ap fè nou viv istwa bèf sa. Mwen m ap jere m la wi. Jere m ap jere m la. M ap jere m la. Chofè machin sa vle kanpe kawotchou a dirèk sou kòt bèf la pou l wè si ya kenbe l. Li met kawotchou a sou kòt bèf la. La, li met kawotchou a sou kòt bèf la. Kounye a, se kiyès k ap vini bò kote bèf sa pou mete kòd la nan kou l? Mwen l ap veye m la. Ban m rale kò m papa. L ap gade m wi. M oblije, m oblije kanpe lwen. Byen ke m ap fè nou viv sitiyasyon an, men m kanpe lwen. M kanpe lwen. Bon. Kòd la soti sou kawotchou l. Sa vle di la, ok, y ap plase, y ap plase kawotchou a sou kòd la. Ya. E bon, li soti, soti, soti. Ok, ok, la. Non. Bon, la, yo kenbe kòd la. Yo kenbe kòd la, y ap rale. Bèf la, bèf la ponpe. Bèf la ponpe. Si kòd sa kase, nou gen, nèg yo gen pwoblèm. Si kòd sa kase, yo gen pwoblèm. Men istwa bèf la, men istwa bèf la. Bèf la ponpe, bèf la ap goumen. L ap goumen ak kawotchou a. Bon, bon. Yo kenbe l la. Yo kenbe l la, yo bare l nan machin nan la. Y ap rale l, y ap rale l. Y ap rale l. Mwen m la pou m fè nou viv istwa sa a. Istwa bèf sa a. Nan Dèlma 17. Sou wout awopò a. Men ni. Bon, koulye a, yo pral wè si y a mare l paske yo pase kòd la. Yon istwa bèf m ap fè la. Yon istwa bèf. Ay! Li tire yon kout pye. Li tire yon kout pat. Haw! Haw! Enben avanse. Haw! Haw! Atansyon! Atansyon! A wi! Se pou n avanse. Ha! Men kout pat. Ah, ap bay pwoblèm machin sa yo. Tchaw! Y ap mare l la. Ay menm jan avèk istwa pè Bawon lan Tòbèk. Yo mare l la. Bon. Kounye a la yo petre l la. Ah! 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 Bon, kòd la kase! Kòd la kase! Kòd la kase! Bon. Kòd bèf la kase! Kòd bèf la kase! Kòd la kase! Bon! Men gaga! Ah, yo te gentan pase yon lòt kòd. Olo zanmi m. Pèp sa jan m wè l la. Pèp la mete moun sou de ran. Pèp la mete moun sou de ran. Nan Dèlma 17, sou wout Awomò a. E yo di m li vide moun atè deja. Men istwa bèf la. Se sa. Mwen kanpe lwen. An dirèk depi Dèlma 17 sou wout awopò a, m ap fè nou viv yon istwa, yon istwa bèf yo achte pou y al tiye. Bèf sa a, pou nou fè kreye yon panik, kreye yon evènman sou wout awopò a. Mèsi. Yo jennen l la nan yon machin. N ap avanse prè l. Paske yo mare l la. Nèg yo pè. Retire moto a pou mwen tanpri. Retire moto a, retire moto a la pou mwen. Pou mwen monchè, pou mwen li ye. Tande misye. Gade. Retire moto a la pou mwen. Machin pa frape. Ou kapab? Vin kenbe pou mwen, vin kenbe pou mwen. Kenbe l konsa. Mirak. Sa se yon mirak, ou konprann? Sa, sa genlè se yon mirak. A vle di nan moman la e mwen t la, ou konprann, se yon mirak. Oh. Mirak. Kote chèf la? M ap chache bon ang pou m montre nou istwa bèf la. Bon! Bon! Manke touye moun sa yo wi. Ah! Moun sa. E pa ti evènman non. 3 moun. Bay travay monchè. E pa ti evènman non. Genlè yo ap kore l avèk yon machin la. Y ap kore l avèk yon machin. Y ap kore l avèk yon machin la. Y ap kore l avèk yon machin la. Y ap kore misye a yon machin la. Yo mare pye l, yo mare pye l. Y ap kore l a yon machin la. Y ap kore misye a yon machin la. Bon, lòt patizan chofè a pa dakò pou yo kore bèf la ak machin nan. Kenbe yo pa ka kenbe l. Kenbe yo pa ka kenbe l. Yo pa ka ba l yon bal. Bon. Woy! M ap montre nou evènman la. Ban m pran ang sa, ban m pran ang sa. Atansyon chofè, atansyon. Eh! Nèg sa, ou pa pridan. Men istwa bèf la nan Dèlma 17. Eh! Eh! Bon, bèf sa touye m jodi a. Monchè, kòd se sa. Men istwa bèf la nan Dèlma 17. Talè la l manke touye misye. Wè tout pwent misye dekale. Yo mare pye l, yo mare de pye l. Sa yon moun li ye monchè, sa pa bèf. Wi, wè dlo ap sot nan je l. Montre nou istwa bèf la. Ya! Yo mare, yo mare, yo mare pat li. Machin yo anpeche m pran bon ang. Ou konprann? Bon, yo mare, yo mare de pat li. Yo mare l, yo mare l la. L ap bay san nan nen paske li gon fè nan nen l. Ah, yo leve de pye misye anlè. Li pa ka fè anyen la. Tèt li la wi. Jiska prezan nou nan Dèlma 17, n ap fè nou viv istwa yon bèf ki brital. Nou an dirèk depi Dèlma 17 ak radyo Tele Makandal. Ya. La a, li pa ka fè anyen la. An, li tonbe. Yo lage l atè la a. Li atè. Obeyi. Obeyi. L obeyi la a. Obeyi. L obeyi. li kouche, nou fese l atè. Men, poko konn sa k ap fèt. Yeah. Bon, lobeyi la, yo mete l atè. Lobeyi. Nou remake ke ou blese, èske se yon kout wòch oubyen yon moso boutèy? On kout sou boutèy. On kout sou boutèy. Yeah. Men ou pa remake moun ki ba w kout boutèy? Mwen menm ki fè sa. Ou menm ki fè sa, poukisa ou chwazi fè sa? M bezwen voye Jovenel ale. Moun ki mouri yo, nou ouvè pou nou antre an kontak avèk tout. Gen nan yo ki rele nou, gen nan yo ki poko. J'ordonne que tous, Haïtiens et communauté internationale, nous marchions pour que le désarmement soit total et légal. Désormais, désormais, kèlkeswa machin ki pase nan lari, ki ouvè zam sou lòt machin, sou lòt machin kanpe an kwa nan wout la pou n bloke yo. Je suis le chef de l'État, responsable de la sécurité de chaque Haïtien. Et je veux, et je veux, et je veux, et je peux. Je veux et je peux.